Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Donk, non pa m, nou deja konn sa deja, se Yolè Teknoloji ki rantre lakay nou. Nou konnen chak fwa mwen vini, se pou m kapab pote bagay k ap fè kè nou kontan. E nou menm tou, pou nou kapab fè kè m kontan, e pou nou kapab sipòte m, se lè nou fin gade videyo a epi nou pataje l avèk zanmi nou ki poko abòne. Ou menm tou, si se premye fwa ou pral gade videyo a, w ap kòmante epi abòne, konsa pwochèn videyo nou pral lage a, ou menm ou pa pèdi l. Donk se konsa ou kapab sipòte nou. Paske nou menm nou la pou nou kapab ede w avèk aparèy telefòn ki nan men w lan san ke ou pa bezwen peye pou kreye yon imèl, pou fè kenpòt sa w ap fè sou telefòn nan. Sèlman sa w ap bezwen fè se abòne avèk chanèl la. E sa nou pote pou ou jodi a, paske petèt ou menm ou ka konnen, men gen anpil moun k ap mande sa, fò nou kapab vini avèk kenpòt sa li a. Se kijan pou kapab voye nimewo WhatsApp. Kijan ou kapab voye nimewo WhatsApp ou bay yon moun san ke ou pa ou voye, kijan ou kapab voye WhatsApp yon moun bay yon lòt avèk tout WhatsApp la. Kijan ou kapab fè sa? Pou voye WhatsApp, kontak WhatsApp yon moun bay yon lòt, san ke se pa nimewo ou voye, ou voye avèk tout WhatsApp la. Kijan w ap fè sa? W ap ouvè WhatsApp ou, nou pral montre w kouman pou fè sa. Lè w fin ouvè WhatsApp la la, pa egzanp, ou va chwazi nimewo sa, se nimewo sa ou vle voye bay yon lòt moun. Kisa w ap fè? W ap klike sou nimewo moun nan konsa la, sou WhatsApp moun nan. Kounye a la, w ap ale nan 3 ti pwen sa yo la. Apre sa, li di w pataje. Kounye a, lè li di w pataje la, w ap ale nan pataje. Kounye a, w ap chwazi nimewo moun ki te di w, w ap chwazi moun ki te mande w nimewo nan, nimewo moun nan. Kounye a la, moun ki te mande w nimewo a, w ap klike sou li la. Pa egzanp, se nimewo sa. Kounye a, w ap ba l nan ti flèch sa la, epi w ap voye ale. Donk, se konsa w ap kapab voye WhatsApp moun nan pou nou montre w. E w ap gade la, w wè, WhatsApp moun nan li menm li al jwenn li. Imedyatman moun sa li menm li fin jwenn nimewo a, y ap annik ale nan mesaj la. Wè la? Y ap annik ale nan mesaj, y ap kapab voye mesaj ban m. Kòm nimewo sa li menm li te deja anrejistre. Se yon egzanp m t ap pran avè nou. Moun sa pa bezwen bay. Men, si ou menm, e ou pa t deja genyen, donk, depi w te ba l nan mesaj la sèlman, konsa, pa egzanp la m ouvè ankò, depi w te, w ap ba l nan mesaj la, epi y ap mande w si w vle anrejistre nimewo a, eksetera, ou t ap ka fè l. Donk, se tout sa nou te pote pou ou, nou pa kenbe w anpil, sèlman n ap mande w kapab pataje videyo a, abòne avèk chanèl la si se te premye fwa w pral gade l. Mèsi anpil, se Yolin Teknoloji, m ale. M ap tounen avèk yon lòt bagay pou ou.